Vini asiste anpil gras, anpil benediksyon. Mèsi pou tout prèt yo ki vini la, byen la, epi m te kontan wè yo pou konfesyon. Paske konfesyon ekstrèmeman enpòtan. Se sèl pè ki kapab konfese. Sen Michèl Akanj pa kapab konfese. Donk, mèsi mwen yo te vini la depi maten, ebyen, yo vini ap konfese. Paske pou prezans nou la, paske gen lontan lontan m pa jwenn pou prèt sa yo se pa pou diferan rezon. Pou prezans nou la, pou tout konfesyon nou fè, se pou manman Fatima ki manman tout pè yo ba nou anpil gras, anpil benediksyon, ba nou lasante. Sèvi avèk nou pou rale le pli posib de moun al jwenn Jezi. Mèsi pou prezans nou e sa Fatima ap ba nou jodi a se twò fè pa chay la genyen. Mèsi pou nou tout ki soti un peu partout men sitou Senmak paske lòt moun yo te ka vini tou men yo bloke, bandi bloke wout yo men nou vini an foul, an foul, an foul. Nou fè gwo efò nou vini, m kontan wè nou paske gen lontan, lontan, lontan m pa wè moun sa yo. Pwoblèm bandi, bandi bloke tout bagay men nou pakèt moun pa wè. Ebyen chak moun ki vin la nan ane senp, ane jibile, ane de gras. Paske tout sa w fè nan ane senp, ane jibile, ane de gras ki vini chak 25 an, gon gras spesyal. Paske nou vin la, nou òganize premye gwo pèlerinaj nan tan karèm, tan spesyal, e sitou nan ane senp, ane jibile, gade, se pou chak moun vin la pou yo jwenn sa yo vin chèche a. Nan non Fatima, nan non Sacré Cœur de Jésus, se pou nou jwenn gerizon, se pou nou jwenn delivrans, se pou nou jwenn deblokaj, se pou Bondye ba nou lasante, e tout moun ki gen pwoblèm ekonomik, pwoblèm lajan, se pou pwoblèm sa a rezoud. Ki gen pwoblèm kay, se pou nou jwenn nou. E lòt bagay ankò, la sentete. E m swete nou la, manman Fatima, mande w pou tout pitit ou yo la, ki vini jodi a nan gras la, pou ke lè Jezi rele yo, pou yo tout al nan syèl. Mèsi anpil. Byenveni nan non Jezi. Byenveni nan non Fatima. E kontinye li isit la son sant de pèlerinaj, se lakay Fatima. Son kè beni. E tout moun ki touche la, ebyen yo te chape. Donk vini. Mwen amenaje se dènye tan anpil, prè d'une vingtaine d'oratwa diferan, diferan e vokal la Vierge Marie, ebyen vini lapriyè. Lè n monte mòn nan, Son gras li ye. Lè n fè chemen kwa sitou nan tan de karèm, nou gen la fè l pou kont nou, son gras. Lè n fè ane sent la, son gras. Lè n fè eskalye sen 28 mas la, se gras li ye. Lè n fè tou teren an, se gras. Lè n adore Jezi nan sen sakreman, gen prè de 9 sen sakreman nan tout peyi a toupatou, se gras. Vini, vin pran gras. Vin pran gras. Vin pran benediksyon. Non sèlman pou nou, men pou tout moun. E sitou lè n lapriyè. N ap lapriyè. Pou nou menm, pwoblèm pèsonèl pa nou, paske nou gen pwoblèm pèsonèl pa nou, nou gen pwoblèm, Jezi ak Fatima gen solisyon pou pwoblèm nou. Men nou p ap lapriyè sèlman pou nou. N ap lapriyè, e nou kòmanse fè sa depi premye janvye, lapriyè pou imigran yo, imigran ayisyen yo ke prezidan Trump vle depòte. Depòte a pa bon ni pou yo, ni pou nou nonplis. Donk n ap lapriyè pou Lavyèj Mari al pale avèk pitit li Trump pou ke pou yo ka fè yon men leve, yon konsiderasyon espesyal pou nou menm Ayisyen. N ap lapriyè sitou pou Fatima, Sen Michel Archange, tout sen nan syèl la. E lapriyè anpil, anpil, anpil pou sa, pou met dlo nan diven bandi yo. Paske se yo menm ki bloke peyi a, se yo menm ki fè moun pa ka vin la, gen lòt moun yo vin la, yo jwenn gerizon, jwenn delivrans. Se ki fè ke se yon ti bout pati nan teritwa la ke kapab fonksyone ladan l, Pòtoprens bloke a prè de 90 pousan. Epi fò lapriyè anpil pou Jezi, Mari, Jozèf, Sen Michèl, enben mete anba kòd pou netralize yo. Paske m ap di nou se sèl lapriyè ki kapab rezoud bandi yo. Okenn lame, menm lame amerikèn ki pi gran lame Dayiti, ki pi gran lame omond pa ka rezoud pwoblèm bandi. Nou konn poukisa? Se paske se dyab, demon menm ki andedan yo. Se pa paske y ap fè sa, se pa paske yo pran dwòg, byen ke yo pran dwòg, se vre, men gen Satan ki sèvi avèk yo, avèk lòt oligak, lòt bandi nasyonal, entènasyonal, a kravat ki sèvi avèk yo, demon. Demon pa pran nan katouch. Satan pa pran nan katouch. Se yon sèl katouch ki fè dyab la pè, se lapriyè, se lamès, se siplika Sen Michèl, se son litani, se sòm. Li gen priyè. Donk sa vle di ke nou menm legliz, legliz Dayiti nou gen fòs, nou gen pwisans pou n rezoud pwoblèm bandi yo pou dodo tite. Paske tout boutèy gen bouchon l. Menm si ou tande dyab la pwisan, men Bondye tou pwisan. E m ta renmen ke nou menm nan fidèl pawas Sacré-Cœur, nou pran sa an men. Menm jan lè m te kire pawas Sacré-Cœur de Turgeau pandan prè de 7 an edmi, m te pran sa an men, kèlkeswa demon, bagay dyab la, avèk lapriyè, avèk adorasyon, avèk lamès, nou fè l rete trankil. Priye anpil, anpil, anpil pou bandi yo. Paske si nou pa lapriyè pou yo avèk demon dyab li ye, y ap mache sou nou. Y ap mache sou nou. Y ap mache sou nou. Yo gen je sou sèman. Yo gen je sou sèman. Men depi gen lapriyè, epi y ap rete trankil. Donk mwen swete nan jou pèlerinaj sa yo pou nou priye pou pèp ayisyen pran yon souf afè bandi a. Pou Latibonit ka jwenn pwoteksyon. Pou Pòtoprens kapab jwenn pwoteksyon. E sa, se yon bagay ki posib nan non Jezi, nan non Mari, nan non Sen Michèl Akanj. M ta vle di yon ti mo trè trè rapidman. Donk, Fakoutou ap tann nou. L ap tann nou souvan vin la, souvan, souvan, souvan vin lapriyè. E pwoblèm pèsonèl pa nou, nan entansyon mès yo, nou gen anpil pwoblèm pèsonèl, kèlkeswa pwoblèm nan, li kapab rezoud. Donk, avan m pase yon ti kòmantè sou levanjil la, m ap di, priyè, lapriyè gen yon fòs, yon pwisans ekstwòdinè, keswa lamès, adorasyon sakreman, lè psòm, le wozè, lè litani, lòdinè de la mès, priyè gen yon pwisans ekstwòdinè. M te ka pran anpil, anpil egzanp nan Ansyen Nouvo Testaman ki montre ke jan lapriyè louvri pòt. Kèlkeswa pwoblèm ou genyen an, lapriyè kapab rezoud li. Sepandan, pou Bondye koute yon lapriyè, fò gen kondisyon. M ap ba nou jis kèlke kondisyon. Youn nan kondisyon esansyèl pou Bondye koute lapriyè, fò kè nou pwòp. Fò kè nou pwòp. Bondye pa bay gras sou gras. Lavyèj Mari pa mete manje nan asyèt ki sal. Fò n lave kè nou avèk lakonfesyon. Paske tout moun se pechè. Tout moun gen grenn zanno kawon fèb. Donk, si n vle ke lapriyè nou monte, fòk netwaye kò nou. Fòk nou konfese souvan, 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 souvan. Si w vle ke Jezi, Lavyèj Sen Michèl, ouvri pòt pou ou, gon seri de bagay fòk ou pa ladan l, fòk ou chanje, fòk ou konvèti. E m ap ba nou twa bagay ki fè anpil priyè nou. Pwoblèm bandi, lòt pwoblèm ou genyen, yn minit twòp wi pou Lavyèj rezoud li. Alò, gen twa bagay ki bloke priyè nou. Gen twa bagay ki mare men Lavyèj, ki mare men Jezi, gen twa bagay. 1, Lwa, nou renmen lwa, nou renmen solòkòtò, nan melanj, nan yogatwa, nan peristil. E pi fò katolik ayisyen ka kominye 12 fwa pa jou, anba anba yo nan lwa. Yo nan senkretism, yo nan melanj, nan mis. Se sèl nou menm k ap gade m nan la ki pa nan lwa. Ou pa janm sispèk. Jezi rayi lwa, lwa rayi Jezi. Depi w nan lwa, ou nan Jezi. Ou nan lwa, Jezi pa fè anyen pou ou epi lwa pa plase pou ou. Donk, wogatwa ou gen lakay ou a, piche dife sou li. Li pa fè anyen pou ou. Kou pale de lwa, nou sispèk, sispèk. Alò, se premye pwoblèm lwa ki fè Ayiti mare konsa, ki fè tout bagay sa yo. Paske moun bandi yo, lè y ap soti, yo fè entèpelasyon, yo gen dyab sou yo tou. Alò, nou menm, ka pa bezwen lapriyè, men lapriyè nou, enben, li fèb, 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 paske anba, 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 ipokritman, nou nan lwa. Dezyèm bagay ki fè ke priyè nou pa ka monte. M mèt di non? Paske fò pè pwòp. Dezyèm bagay ki anpeche priyè nou monte, paske nou lapriyè anpil pèp ayisyen. A, nou nan lapriyè. Blan pa lapriyè konsa. Nou lapriyè anpil, fè chemen kwa Jeriko la, fè tout bagay sa yo. Men gen anpil nan nou, pi fò moun nan nou, nan plase, plasaj. Kounye a maryaj pa alamòd ankò. Jezi mete maryaj. Jezi fè mirak li nan premye mirak li nan maryaj. Jezi mete maryaj, Satan mete plasaj. Lè w viv nan plase, ou viv nan peche mòtèl ki fè priyè w pa ka monte, e ki fè Satan, demon gen fòs sou ou. Nou konnen jan Ayisyen jalou, nenpòt ti ti kak yo rayi yo voye bagay sou ou. Depi w nan plase, vye fòs la pòte sou ou, ki bloke w nenpòt kalite maladi. E twazyèmman, lè w nan plasaj la, se wè moun yo pa vle plase, pa vle marye ankò, se plasaj, jenn gason, jenn fi plase, si w mouri nan plase a, w ap mouri dèyè do Bondye. E w pa mouri lè w ap mouri, tout ou pa ka mare lanmò a. Sou plas Sen Jeni, w ap monte motosiklèt, yon pakèt chofè pa nan konn kondui moto, pou lage w nan yon falèz, nan yon ravin, oubyen vye bal mawon de 4 jou ap tchouw nan plas li a. W ap mouri dèyè do Bondye wi. Si w mouri nan peche mòtèl e plas li a, paske mwen pi fò nan nou menm se ladan nou ye, bwa kale nan lanfè. Bwa kale, gen de bwa kale. Lè pèp la jwenn yon bandi, li ba l bwa kale, li met kawotchou, li met gazolin, li di antre, bwa kale. Pou lòt, bwa kale se Letènèl ki ba li. Pou moun ki mouri nan peche mòtèl, nan tout peche mòtèl, men mwen ke anpil pwoblèm nan nou menm ki fè priyè pa monte, nou nan plas lapriyè Fatoukou, lapriyè Sen Jozèf, paske Sen Jozèf bay maryaj pou soti. Paske pa pèdi nanm ou, pa pèdi nanm nou, poutèt yon gason, poutèt yon machin, poutèt yon pwomès, poutèt yon rezidans. Sa vo pa lapèn. Sa p ap sèvi si w posede lemonn antye e ou pèdi nanm ou. Pa gen nanm de rechanj. Reflechi sou sa. Twazyèm bagay ki fè ke priyè nou lou pou l monte, pou Bondye koute priyè w fò w gen renmen nan kè w. Ò, chak Ayisyen gon moun yo rayi. Nou chak ki la k ap gade nan, mwen sèten ke gon moun ou pa vle wè. Ou pa vle wè moun nan. Pafwa gen de twa moun. Non, non. Kote gen hèn, gen èd, Satan la. Men kote gen renmen, Jezi la. Se poutèt sa ou bloke a wi. Se poutèt sa pòt yo pa ka louvri depi lontan, ou rayi twòp moun. Ou rayi twòp moun. Ou gen de, twa, kat moun nan legliz la, nou nan menm koral la, nou nan menm gwoup la, nou nan menm fanmi nan, youn pa vle wè lòt. A tèl pwen ke gen k ap fè wont gade yo. Alò, se sou twa pwen sa yo mwen ta vle nou pandan sèt ane, sèt ane jibilè, e pandan karèm nan, pou nou fè efò sou li, pou nou konfese, konfese souvan, souvan, konfese, konfese, epi kite lwa, kite lwa, fè yon efò pou marye, si w pa ka marye, viv kòm frè ak sè moun nan, pa pèdi nanm ou pou yon gason, pou yon fi, sa ne vaut pas la peine. Sa ne vaut pas la peine! Paske w ap mouri dèyè do Bondye. Epi hèn, hèn, hèn ke ou gen nan kè w la. M pa di w al bwè kafe ak matlòk non. Ou konn kè w, ou konn kè l. W ap pran prekosyon. Lè w ap manje ak dyab, ou kenbe fouchèt ou long. Alò, fè sa. E n ap wè solisyon. E lòt pwen m ta vle ajoute, lòt pwen m ta vle ajoute, nan sèt ane sent, ane jibilè, nan karèm nan, Pè Claude te fè alizyon a sa nan kòmansman an. Pataje. Pataje sa w genyen. Sitou bay moun manje. Lè Jezi ap jije w, premye kesyon l ap poze w, li di w, Mwen te grangou, ou te ban m manje. Mwen te swaf, ou te ban m dlo. Pandan sèt ane, sèt ane jibile, pataje sa w genyen. Le partage. Depi w pataje, se benediksyon. Depi w pataje, moun pa ka fè w anyen. Se gras, se favè, se benediksyon. Pataje, pataje, pataje. Pataje konesans ou, pataje manje, pataje swaf ou. E legliz la ap bati a, sa w kapab bay, ou pa bezwen bay anpil, men ou bay. Le partage. E, yon twazyèm pwen nan karèm nan, nan ane jibile a, men sitou nan tan karèm n ap viv la, e Pè Claude te fè alizyon a li nan kòmansman, se penitans. Penitans. Nou tout se pechè. Jezi te di, Si nou pa fè penitans, nou tout ap peri, paske nou se pechè. Fò n fè penitans pou peche pa nou, pou peche nan fanmi nou, e peche lòt k ap fèt nan peyi a ki atire madichon sou nou. E kijan n kapab fè penitans la? Gen plizyè fason pou n fè penitans. Labib la rekòmande nou jèn o pen a lo. Jèn o pen e a lo. Mèkredi, vandredi, ou fè jèn. Se yon penitans li ye. Lè w vin la, ou pran mòn nan apye, pafwa sou solèy la, ou pran chemen pa. Se yon penitans li ye. Se yon penitans li ye. Penitans pou peche yo, pou pirifye, pou ke lè w mouri ou pa pran twòp tan nan pougatwa, pou pirifye, pou netwaye peche yo. Lè w fè ale 7 la, de jenou. Penitans li ye. Lè w fè eskalye 728 mach yo, de jenou, se penitans. Lè w fè tou teren an, de fwa, twa fwa, sèt fwa, se yon penitans li ye. Lè w bale lakou a, lakou Fatima, lakou Rèn syèl latè a, se yon penitans. Kèlkeswa sa w fè, ebyen, fè l. Epi, kòm penitans tou, pou nou fè. Si nou pa fè penitans, nou kondane. Paske nou tout nou se pechè. Gen de pwoblèm ou rive. Soufrans, gen de fwa kote se Bondye ki pèmèt sa. Nan pwen moun ki rive nan syèl la, non sen ki rive nan syèl la pa pase mizè. Nou wè Jezi sa k te pase vandredi sen. Lavyèj Mari de Notre Dame des Douleurs. Nou wè tout apot yo, yo mouri mal, yo mouri mati. Tout se moun yo goumen nan sa. Ou menm tou, si pou rive nan syèl la, si w vle swiv Jezi, fò w pote kwa w pran soufrans. Kwa a, li vin tout jan. Se ka maladi, se ka pèsekisyon, se ka prazè, se ka grangou, se ka moun pale avèk w. Lè kwa sa yo rive, sispann plenyen, sispann di se entèl entèl ki fè m. Sispann fè figi w fè tè pwa, tè mayi, tè pitimi, vin jwenn kamarad de je pichi pichi k ap kouri dèyè virgil. Lè gen eprèv la tonbe sou do w, maladi raze w kale apre w, di glwa a Jezi. Glwa a Jezi. E Bondye pa janm bay yon moun yon kwa ki pi wo pase zepòl li. E se kwa sa k ap ouvri pòt pou ou. Aksepte lèzeprèv. Ofri eprèv soufrans de lavi pou pirifikasyon peche yo. Ofri pou la konvèsyon dè bandi. Ofri pou la konvèsyon dè pechè. Ofri pou pa gen twazyèm gè mondyal, ofri pou lè prèt, ofri pou legliz, ofri pou le pap. Pa pèdi soufrans ou. Sispann fè nève, lè w nève a, tansyon ap monte. Se Bondye ki pèmèt menm, menm, menm. Bondye, Jezi te di konsa, Sent Terèz Davila, ebyen, lakwa, lakwa, se kado m bay moun ki pi bon zanmi m. W ap toujou gen lakwa, soufrans, difikilte nan lavi. Men, lè w avèk Jezi, w avèk Lavyèj Mari, w ap gen laviktwa. Apre vandredi sen, se dimanch de Pak. Apre lapli, se bo tan. Apre bèje manyòk, se manje kasav. Lavyèj ap pase avèk ou. Lavyèj ap leve tèt ou. E w ap pran viktwa ekstwòdinè. Granmèt la ap pase avèk ou nan bout figi lènmi yo, ipokrit yo, rasis. Donk kouraj, solèy la pral leve pou peyi Dayiti, solèy la pral leve pou nou chak la. E lè n rive la, ebyen, sitou moun ki te konfese yo, nou vin nan ane 7 premye pèlerinaj aprè plis de 5 an an fatoukou, Lavyèj Mari li sipriz estwòdinè l ap rezève pou nou. Nou mèt kwè sa. E tout moun gen lafwa si Bondye, si w vle Bondye fè w wè, fò w gen lafwa. Tout moun ki kwè ke yo pa t vin la pou granmesi, men sa yo vin chèche a, y ap jwenn li, pou pa di yo deja jwenn li, tout moun ki kwè sa, fò souri pou Fatou. Tout moun ki kwè vrèman yo pa t vin la pou granmesi, voye 3 bizou pou Fatou. Nou kwè sa. Anpil pòt pral louvri. E pèsòn moun pap ka bloke yo paske pitit Fatoukou se lafimen lap pase kanmenm yo pa ka blokel. Tout moun ki kwè sa fon souke kò fon ti danse pou Fatoukou. Tout moun ki kwè ke ane sèn ane jibile a gras favè pral tonbe sou tout pawas sakre kè sou tout prèt yo ki la sou kire pawas sakre kè nou chak ki la di amèn. Tout moun ki la sa fè anmwee. Nou pral rive la pou mande si anpil sipriz ekstraòdinè k ap tann nou. Benediksyon ap tann nou e demen nou p ap ase pou ranmase benediksyon. Rapidman avan m fini paske misyon ap tann nou. Ebyen Jezi di wi y ap repwoche Jezi paske l ap manje avèk lè pibliken. Pibliken yo se yon pakèt vòlò yo ye. Vòlò, vòlè, dwèt long. Yo konsidere kòm trèt a la patri. Epi Jezi ap manje avèk yo. Farizyen yo ki te konprann yo sesi, sesi, sela. Y ap babye. E Jezi reponn yo, Se pa moun ki gaya, ki an sante ki bezwen doktè, men se moun ki malad. M pa vin rele mwen menm Jezi, m pa kite syèl la desann, je me suis incarné, m pa t vini pou m rele moun ki sen, moun ki kwè, moun ki jis, men m vini rele lè pechè. E non sèlman Jezi fè l, Jezi di sa, men nou wè pandan tout ministè Jezi, Jezi apwoche lè pechè. Nou wè Matye Levi, pibliken, vòlè, trèt. Jezi chwazi pami lè 12 apot. Nou wè ke Jezi chwazi pale avèk la Samaritèn. Samaritèn li te gen 6 mari moun nan men l, la Samaritèn, RRI, revoke, ranplase imedyatman. Jezi pale avèk li, konvèti l, chanje, e lè Grèk òtodòks yo venere l sou le non de Sent Fotine. Mari Madlèn, Mari de Magdala, tèlman sa te kouche avèk gason adwat agoch, li gen 7 dyab ki antre sou li. Paske lè yon moun ap kouche adwat agoch oubyen chak jou ou gen mennaj diferan, dyab ap antre sou ou. Li rankontre Jezi. Jezi, li chanje, li konvèti. E Mari Madlèn vin tounen youn nan gwo gwo apot. Pi gwo nouvèl de l'histoire de l'humanité, l'histoire de la résurrection de Jésus, se Mari Madlèn Jezi bay li. Mwen pa vini pou lè sen, lè kontan, mwen vini pour les pécheurs. Lè Jezi pral nou devan Zache a Jeriko, vòlè sa te kout kon zonyon, Zache, tòdje ponyèt moun yo. Jezi al manje lakay li. E Zache chanje, li konvèti. Dènye epizòd, Jezi pral mouri sou lakwa vandredi sen. Te gen de bandi avèk li, de brigan, de zenglendo avèk, ki krisifye avèk Jezi. Youn rele Jesas, ki bandi debòde. Men gen youn ki rele Ditbas. Ditbas fè tout vi l ap touye moun. Ditbas fè tout vi l ap vòlè. Au dernier moment, Ditbas a été touché par la grâce divine. Dènye moman li di, Jezi, sonje m lè w arive nan wayòm ou. Epi Jezi fè sèman sa a solanèlman, Jezi, an verite, an verite, mwen di w, jodi a menm, w ap avèk mwen nan syèl la. Premye moun ki antre nan syèl la, se pa Lavyèj Mari, manman Jezi. Premye moun ki antre nan syèl la se yon bandi, se yon vòlè, se yon zenglendo. Cela veut dire que bann bandi sa yo ki ka pran dwòg, y ap sèvi avèk yo, ki gen dyab, demon, par la force et la puissance de la prière, nou kapab chanje, nou kapab konvèti. Sa rive deja, Saul de Tarse. Fò l te jan asire, monte desann, rache moun, rache moun, mete yo nan prizon, lè l ap tiye dyak Etyèn. Saul de Tarse te la, te kenbe rad li. Il a participé au meurtre du diacre Étienne. Ebyen, Jezi te touche sur le chemin de Damas. E Saul de Tarse tounen Sen Pòl, youn nan pi gwo misyonè ki kapab genyen. Mezanmi, priye, priye pou la conversion des bandits, des criminels, bandi a sapat, bandi a vès. Pisans Bondye, gras Bondye, ke l kapab jwenn pa lapriyè, kapab pi fò. Poukisa n pa mete yo devan Notre-Dame de Grâce, Notre-Dame de la Médaille Miraculeuse? Priye, paske se pitit Bondye yo ye tou. E nan pran moun avèk bon jan lapriyè p ap konvèti. Te gen Ogisten, Ogisten! Ogisten te vagabon. Ogisten te gen doktora li nan vagabon. Men manman l, Sent Monik, pandan 3 lane ap lapriyè, ap jèn pou vagabon pitit li Ogisten. Ogisten chanje. Ogisten ta fè pè. Ogisten tounen yon evèk. Ogisten vin sen nan legliz la, youn nan pi gran sen doktè nan legliz. Anyen pa enposib avèk la grâce de Dieu. Anyen pa enposib avèk la grâce de Dieu. Konvèsyon kapab fèt. E nou menm ki la, pa gen moun ki bon. Nou menm ki gen grenn, nou chak nou la, nou gen grenn zanno kay òfèv. Nou chak gen tou nan manch. Pa dekouraje paske w te fè tout zak ki pa bon nan lavi w. Apati de jodi a menm, mande Jezi padon, li menm ki te vini pou les pécheurs. À 3 heures de l'après-midi, faites le chapelet de la divine miséricorde. E Jezi ap padone w. M pa bezwen konnen se yon Mari Madlenn ou te ye. M pa bezwen konnen kisa w te fè, si w te nwa, si w te chanpwèl. Men nan moman, o moman ou tonbe ajenou devan Jezi pa lentèsesyon de Marie, w ap chanje. E kèlkeswa sa w tèt ou te fè nan lavi w la, depi w konfese, si w fè sa mistan, tout konfesyon, kèlkeswa malpwòpte w te fè nan lavi la, depi w konfese, Jezi bliye sa. Jezi fè Alzaymè, Jezi pa gen memwa pou tenten nou te fè yo. Men depi w mande l padon, ou blan pase lanèj, ou blan pase koton, ou blan pase nannan kokoye, ou blan pase dan zonbi, ou blan. Menm si w fè yon milyon peche, menm si w fè yon milyon peche w sensè, ou vin konfese, ou tounen ti bebe. Non sèlman w kapab tounen ti bebe, men w kapab tounen ti bebe. Alò, ou menm ki nan pase, ou menm ki nan adiltè, ou menm ki gen 12 mari moun anba ponyèt, ou menm ki nan tout sòti rayi moun ki gen hèn, ou menm ki nan lwa, ki pran lostya, ou nan lwa, nan tout bagay sa yo tou, enben nan tan karèm sa, nan tan ane jibile, ane de gras, ane piyay, ki vin 55 an, li vini, al vin an pè, konfese. Epi Jezi ap voye tout bagay nan fon lanmè, w ap vin tounen yon moun nouvo. E a se moman la, w ap gen lapè, w ap gen laserenite. Paske Jezi vle ke kote l ye a, pou l avèk ou. Jezi te vin pase mizè, se pou al nan syèl yon jou. Lavyèj Mari, manman Fatima ki renmen nou anpil, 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 ki vle ke yon jou n al avèk li. Men, anyen ki sal pa kapab antre nan syèl la. Menm yon moun ki pwòp, menm yon moun ki bon. Men la konfesyon, Jésus est tendresse, Jésus est amour, Jésus est miséricorde. Lèzòm ap jije w pou tenten sa yo te fè, men Jezi pa janm jije w. Jezi pa vini pou jije moun. Jezi vini pou sove. C'est le sauveur, c'est le rédempteur. E a 3 zè nan aprèmidi, mete w ajenou, les bras en croix, di Bondye gras a mizèrikòd. W ap mande gras a mizèrikòd pou ou, pou peche pèsonèl ou. W ap mande gras a mizèrikòd pou Ayiti. Twòp dyab nan Ayiti, chanpwèl, lougawou. Prèske tout gason se franmason. Ayiti mare, se poutèt sa ou wè leta sa. Mande gras la mizerikòd a 3 zè dapremidi pou Ayiti. Faites le chapelet pou Ayiti. Al nan adorasyon devan le sakreman pou Ayiti. Mande la Vyèj Mari mete Ayiti devan l. E Jezi ap gen pitye pou nou. La Vyèj Mari ap gen pitye pou nou. La Vyèj Mari renmen Ayiti paske se yon malerèz li ye, paske peyi l te piti. La Vyèj Mari tèlman renmen Ayiti. An 1885, te gen yon maladi ki rele vèrèt. Moun t ap mouri, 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 mouri. Yo fè nevèn a pèpetyèl sekou e pèpetyasyon pou sove peyi Ayiti de la petite verrette. Aprè te gen maladi vewòl, pèpetyèl sekou entèveni. E resaman, lè gen kowona, daprè tout etid gwo savan yo, kowona te dwe fè Ayiti tounen yon simityè. Men la Vyèj Mari, ankò yon fwa entèveni. Ayiti gen mèt. Ayiti gen mèt, mèt Ayiti se Pèpetyèl Sekou. Lapriyè Lavyèj, e nou menm nou gen chapèl pawas Pèpetyèl Sekou. Konfye Ayiti a Pèpetyèl Sekou. Lapriyè Ayiti, si li menm sèl ki kapab sove. Lòt blan yo pa fouti fè anyen pou nou, paske konnen peyi a bay a dyab la, se sèl Pèpetyèl Sekou, Lavyèj Mari gen sèpan dan la pye l, ki kapab debloke, kase chenn, kraze sèkèy, defè mò la. Remèt Ayiti. Pa priye sèlman pou pwoblèm pèsonèl pa w, pou gen pwomès, pou gen lajan, pou gen vwayaj. Priye pou Ayiti. Priye pou konvèsyon bandi yo. Paske yo menm tout pase. Otreman, si pa fè sa, Letènèl ka move. Alò, m ap rete la. Kouraj! Pa janm dekouraje. Paske pitit Bondye pa janm pèdi batay. Bagay la difisil, lit la difisil, m ap pran laviktwa. Moun ki nan kan Jezi, moun ki gen nan kan Lavyèj ki sensè, toujou gen lakontèt. Toujou ranpòte laviktwa. Men tout moun ki nan kan dyab kan nwa ap toujou pèdi batay. Nou menm nou nan kan Jezi, nou nan kan Lavyèj, depi maten nou la, nou gen devosyon anvè Lavyèj Mari. Men konfese, je vous en supplie, confessez-vous. Menm si w te fè peche, wotè tèt mòn pi wo! Al jwenn yon pè konfese pou tounen ti bebe. A vous tous, bonne chance. Nan non Jezi, nan non Mari ansent la de sèt la de jibile. Delivrans pou nou, deblokaj pou nou, benediksyon pou nou, gerizon pou nou, pwoteksyon pou nou e pou Ayiti. E ankò yon fwa, je renouvèl, je renouvèl Ve sa mwen fè a, se pou pawas Sakre-Kè ke Pè Claude responsab, se pou pawas Sakre-Kè monte, grandi materyèlman pou konstriksyon bèl legliz a Sakre-Kè de Jezi fèt rapidman, men pou l grandi espirityèlman. Se pou pawas Sakre-Kè de Sentàn tounen youn nan pi gran pawas nan peyi Ayiti. E li kapab fè sa avèk lapriyè. Priyè, penitans, konvèsyon. Priyè, lapriyè, lapriyè, chaplè, lamès, adorasyon, lè psòm, siplik a Sen Michèl. Priyè, priyè, penitans, jèn, konvèsyon, kite peche, kite lwa, kite plase, kite rayi moun. Konvèsyon an se tan. Pa twò ap tann nou ankò. Plase tay. M swete yon lòt pèlerinaj. E pèlerinaj sa ete a, se yon pòt louvri. Se fèm ane louvri. Se yon ane sent, ane gras. Pa ezite mande nenpòt bagay. Jodi a, pa ezite mande Fatoutou, Jezi, nenpòt bagay nou vle. An verite, an verite, n ap jwenn. Mande Jezi a Fatoutou, nenpòt bagay nou vle, ke se swa sou le plan materyèl oubyen espirityèl, n ap jwenn. N ap jwenn li nan non Papa, nan non Pitit la, nan non Lespri Sen an. Ke Bondye beni nou.